HAA Select, actually, nou mèt al swiv li sou rezo sosyo, ki genyen HAA Select. Se youn, pou mwen, se pi bèl studio ayisyen nan Montréal. Kisa yo fè la? Yo fè tout bagay la. Tout sa gen rapò ak bote, yo fè la. E se yon bèl, li gen de, youn nan Laval, youn nan Montréal, de bèl studio. E mwen menm lè m t ap pase devan, kòman m rankontre HAA, se pandan m ap pase devan, m di, kèt bagay sa bèl, sa l ye? Lè m antre, epi m wè se yon salon de beauté, m di, kèt, m ta renmen fè cheve m la, m ta renmen fè zong mwen la, m al kot demwazèl la, m di l, e, silvouplè, m ta, li di m nan, c'est sur rendez-vous, vous avez rendez-vous, madame? M di, non. M di konsa, men isi an, se pou yon Ayisyen, oubyen se pou yon Afriken, oubyen se pou yon blan? Li di m se pou yon Ayisyèn. M di, ok, je suis chez moi. E menm moman, medam yo, medam ki t ap fè cheve, Rutshelle, Rutshelle. M di, bon, men kòman m rankontre HAA? E lè m rive kay HAA avan yè la, HAA di m, yo fè bagay body massage pou moun ki ta renmen dèyè yo vin pi bonbe oubyen pi. Kounye a m di konsa, ok, let me help you. Lè li di, ou si pou moun yo pa, m di, a, m di, si Ayisyen ta wè m al fè dèyè m, se pa vre. Dèyè m fè dayèt, nan dayèt. Men non, nan dayèt paske m pa t, si m te bezwen dèyè m toujou, m pa t ap fè dayèt, m t ap fè spò. Non, m t ap fè spò pou m kase vant lan epi m kite dèyè a. Depi w ap eseye pèdi, depi w ap eseye pèdi yon kote, li pral, tout, w ap pèdi tout kote, lè w ap fè spò, w ap Si m t ap fè spò, non, ou p ap pèdi nan dèyè a paske w ap bay dèyè a fòm. Atansyon, an. Pa gen pèdi nan dèyè la, w ap bay dèyè a fòm. La, m kase dèyè m nèt, m pa gen dèyè ankò. Non, m pa bezwen dèyè, men mentnan, non. Kòman tout moun bezwen dèyè a? Ebyen, sa tout moun bezwen an, mwen m pa bezwen l. Ok, m pa bezwen dèyè a. Nou ka diskite de sa pou ta, petèt bon, mwen Apre entèvyou an, n ap pale. Men se te jis pou pwomote, piske li fèk genyen l nan HAA. So, se te jis pou pwomote bagay li an. Tout zanmi m k ap fè yon mouvman, depi sa p ap deranje m, m ap ba w kout men. Donk, lè m rive, HAA fè makiyaj mwen. Depi m Montréal, se HAA k makiye m. E HAA k fè cheve m, se HAA k fè zong mwen. Donk, avan yè, lè l di m bagay la, m di ok. Non, men Daphné, men non, se pa kesyon. E anplis, m pral ba w sa ki pi bèl, avan yè lè m ap pati nan èpòt lan, epi m avèk yon bout pantalon mayo, mesye an di, o, kot dèyè Rutshelle t al fè a? Kòmsi m wè dèyè a pi piti. Epi m fè kòmsi m pa tande l. Epi gen yon ajan ki di, wi, ou mèt pale fò wi. Rutshelle li di kot dèyè w t al fè a. M gade l, m di, se te yon mizik m te sòti, pa t ap janm mande kot mizik la. So, passons. Epi m avanse. Men, m p ap fè dèyè m, m p ap janm fè dèyè m. So, m bon konsa, si dèyè a ka vin pi piti toujou, mwen m ap kontan. Ok, Rutshelle, piga Bondye tande w. Lè w tande w, lè fò w pase bon.